Bonjou tout moun, yon lòt fwa ankò m ap swete w byenvni sou chanèl la e ke m ap mande w yon ti kras nan tan w pou w kapab gade videyo sa jiska lafen, paske m kwè li menm l ap trè itil ou. E nan videyo jodi a nou vin pale de kòman w kapab konfigire Facebook ou pou w mete l piblik, paske nou kapab wè o kou de dènye tan sa yo gen anpil demand sou Antares ke yo menm yo rejte, e la plupart dè fwa yo konn di yo se paske yo pa gen ase zanmi, pandan moun nan gen dè milye de zanmi. Moun nan, yo ka di moun nan ke li pa gen ase foto, li pa gen eksetera, pou plizyè rezon. Men nan videyo sa yo, m pral pale w pou ki rezon yo di w sa e kòman ou menm ou pral ka jere sa yo mete kont lan piblik, paske yo menm lè yo pale w de kont ouvè la, se pou yon kont ki aktif epi li ouvè o gran piblik, sa vle di tout piblikasyon ke w pral fè, yo menm yo dwe twouve yo an mòd piblik pou yo menm pou yo kapab analize kont lan. Si w poko konnen kòman pou fè demand ou, nan deskripsyon videyo a w ap wè yon lyen ki pale non sèlman de kisa Antares ye, kisa k pwogram prete lajan an, kòman w kapab solisite prè a, eksetera. Donk nan videyo sa mwen menm m ap montre w kòman w kapab, ou dwe konfigire Facebook ou avan menm ke w kòmanse fè piblikasyon e ou menm ou fè demand de prè a. E premye sa n ap gen pou nou fè, n ap ale sou Facebook nou. Bon, m pa konnen pou tout moun ki gen aplikasyon Facebook sa menm jan ansanm avè m. N ap ale nan dènye espas sa, n ap desann nan konfigirasyon e privasite. N ap ale nan konfigirasyon. E n ap prale nan público e visibilidade, ki se piblik e vizibilite. N ap prale nan kòman ou kapab rankontre w. Premye sa w gen pou wè, lis zanmi w lan, se li menm ki enpòtan. Ki moun ki dwe wè lis zanmi w? Se piblik. Ou pa mete nan zanmi. Fò w gade ti logo yo tou pou wè èske lis zanmi w oubyen yon piblikasyon li menm li piblik. Ou klike sou piblik, ou anrejistre. Dezyèm bagay w ap gen pou mete se nan piblikasyon yo, ki moun ki ka wè piblikasyon w yo, w ap mete l piblik tou. Sa yo menm yo trè enpòtan. Lè l piblik, w ap wè ti wonn sa ki se tankou se yon mond, l ap parèt nan piblikasyon m pral montre w talè konsa. Epi, kisa li menm li an istwa, istwa la li menm, fòk istwa la li menm li toujou piblik. Paske dèfwa yo pral mande w pou w repost piblikasyon an sou istwa la. Bon, kòm m wè l ap pèdi yon ti tan, ann ale pou nou kapab wè. Si m ale nan kont mwen, prale nan piblikasyon, kòman w kapab wè ke piblikasyon an li menm, li, sa w pibliye a li menm, li piblik oubyen se sèlman zanmi w ki wè l? Paske gen yon diferans, si moun nan zanmi w sou Facebook, ou fè yon piblikasyon, alèz l ap wè l. Paske la, moun nan se zanmi w li ye. Oubyen tou, men moun ki pa zanmi w, si y al gade, yo p ap wè anyen. Donk, se sa k fè, gen anpil nan nou, lè nou voye premye solisitasyon, premye demand de prè a, nou konn wè ke yo rejte nou, epi yo di nou swa lyen an pa valid, oubyen nou pa gen tèl, tèl, tèl zanmi. Premye bagay ou gen pou fè, lè w fin pibliye, oubyen menm avan w pibliye, w ale la nan edite konfidansyalite. Toujou bat pou li menm li an piblik. Paske si sèlman zanmi, zanmi ki, ou moun ou gen ki zanmi w sou Facebook, Antares p ap wè l, donk l ap toujou rejte demand ou yo. Donk sa li menm li trè enpòtan pou tout kont, avan menm ke w fè demand de prè a, e fò w asire w ke kont ou li menm li piblik. Se pa tout, sa vle di lis zanmi w, moun pou ki wè piblikasyon w, sa yo menm, istwa w Facebook yo, oubyen story jan yo rele l la, fòk sa yo menm, yo menm yo piblik. Paske si yo pa piblik, yo pral rejte demand ou an, ou menm ou pral pèdi plis tan nan fè pwosesis la avan menm ke w jwenn prè pa w la. Donk nou konnen se pye kout pran devan, donk tout tan nou ka evite fè minimòm erè pou nou menm pou nou jwenn prè a pi rapid, pou nou kòmanse fè lajan pi bonè, se sa k ap bon pou nou. Donk, m ap di w mèsi paske w te pran yon ti tan pou w te gade videyo a. E si toutfwa tou ou konnen kèk zanmi ki konn gen kèk pwoblèm sa oubyen avan menm ke moun sa li menm li fè demand li, pataje videyo sa ansanm avè l. E si w te twouve videyo a enteresan, m ap mande w pa ezite ban m yon ti like sou videyo a pou w kapab ankouraje m nan travay ke m ap fè a. Bye!